Yon kretyen dwe toujou konnen ki lè l dwe pale ak ki lè l pa dwe pale. Kretyen an bezwen metrize ki sikonstans li dwe pale e ki sa l dwe di, e ki sikonstans li dwe fè silans. Toutfwa, nan rapò yon kretyen ak Bondye, li pa gen pou l fè silans, an oken ka. Mwen raple m lòske Kayif di Jezi, Je t'adjure par le Dieu vivant de nous dire si tu es le Christ, le Fils de Dieu. Nan tout lòt kesyon yo t ap poze Jezi avan yo, li te fè silans. Bon, wi, w akize l, li fè silans. Men, quand il s'agit de son rapport avec son Dieu, son Père, non, li pa fè silans. Nan sa ki gen rapò a Bondye, nou menm antanke kretyen, nou pa ka fè silans. Nan adore Bondye, nan priye Bondye, non, nou pa ka fè silans. Nan koneksyon nou a Bondye, nou pa ka fè silans. Relasyon pèsonèl nou a Bondye, san nou pa nwi lòt moun ki otou de nou, nou pa ka fè silans sou relasyon nou a Bondye. Ok? Nou ka bezwen fè silans pafwa otou de nou, pou sa k ap pase otou de nou. Men, pou sa k konsène nou a Bondye, pa gen silans.